Rete sèl, se pa yon pwoblèm. Rete nan solitid, se pa yon pwoblèm. Ou gen dwa te chaje moun ansanm avèk ou. Lè ou te ansanm avèk moun, ou te santi w konfòtab, ou te santi w alèz. Men, lè ou avanse poukont ou, lè ou mache poukont ou, li ankò pi byen. Lè ou rete sèl, li ede w. Li ede w pou reflechi kòman pou avanse. Avanse sèl ede w fikse objektif ou dwat kote se pa moun k ap deside pou ou, se ou menm ki konn kote w vle ale e kote w soti, kote w vle rive. Rete sèl se yon bon chwa. Ou p ap plede swiv moun tankou yon ti mouton ou tankou yon chyen k ap swiv mèt li. Men ou menm, lè w rete poukont ou, w ap swiv rèv ou. Lè w rete poukont ou, menm lè gen moun ki konn di li difisil pou reyalize rèv ou, li difisil pou reyalize yon pakèt bagay poukont ou, men fikse objektif ou. Konnen ke ou se yon gran, ou se yon ewo. Wi, ou se yon gran, ou se yon ewo. Anyen pa ka enposib. Menm lè ke ou poukont ou, chonje, chonje kote w soti a, kote w vle rive a. E lè ou poukont ou, chimen ke ou chwazi a, w ap jwenn viktwa ladan l kanmenm. Lè w poukont ou, ou jwenn plis detèminasyon, plis motivasyon ke pèsòn moun pa ka devye w nan wout ke w vle pran pou avanse a. Nou konnen se vre, lè w poukont ou, ou ka desi de tèt ou. Ou ka pa fè tèt ou konfyans a 100 pou 100. Men, ou fikse yon bi, e bi sa w fikse a, objektif sa ou fikse a, pèsòn moun pa ka devye w ladan l. W ap avanse, w ap reyalize l ak kè kontan. Konnen ke menm lè ou te akonpanye, menm lè ou te gen 3000 moun, 4000 moun, 5000 moun ansanm avèk ou, chak moun gen rèv yo, chak moun chwazi chimen yo, chak moun vle reyalize rèv pa yo. Pa gen moun ki pral reyalize rèv pa w la pou ou. Nou tout gen dwa lan menm chimen nou akonpanye. Men, nou pa pral menm kote. Rèv nou diferan, destinasyon nou diferan. Wi, rèv nou diferan, destinasyon nou diferan. Li enpòtan lè ke w poukò w. Lè ke w poukò w, w ap mache poukò w. Ou te mèt lan dezè a, ou lan dezè a poukò w. Ou konn kote w prale, ou konn kote w vle rive. Manman w, papa w, sè w pa gen menm objektif ansanm avè w. Yo pa gen menm rèv ansanm avè w. Se poutèt sa, depi lè w fèt, lè w kòmanse rive a yon laj nou separe. Ou gen pou vin marye, ou gen pou vin gen pitit pou kite kay manman w ak kay papa w. Ou gen pou vin al aprann metye e ou gen pou vin reyalize rèv ou. Ou gen pou vin sa manman w ak papa w pa t janm ye. Se poutèt sa m ap di w, Lè ke w ansanm avèk moun, w akonpanye ansanm avèk moun, se pa sa k ap fè w reyalize rèv ou. Abòne, pataje, like, fè kòmantè, epi di m sa w panse.